te leve kont li, tout moun ki pa t vle wè l, Jezi deklare lapè avèk yo. Tout moun ki t ap imilye l yo, Jezi deklare lapè avèk yo. Depi m vle w konprann byen, lòske Jezi rive nan moman l fè deklarasyon sa a, Père, je remets mon esprit entre tes mains, se pou w vle, nou youn nan bagay m vle w konprann byen, m vle w konprann soufrans ke Kris t ap pote a, m vle w konprann imilyasyon ke Kris t ap pran, m vle w konprann soufrans sa a. E sa fè m vle fè chak moun ki konnen la, lanswa soufrans, lanswa imilyasyon, lanswa pwoblèm ke w ta ladan l, gon lè Letènèl prepare yon moman de repo pou ou menm, gon lè Letènèl prepare yon moman de pè pou ou menm, gon lè Letènèl prepare yon moman nòmalman pou sispann soufri, gon lè nòmalman Letènèl prepare yon lè pou ou menm pou sispann kriye, Letènèl prepare yon lè pou ou menm pou sispann pale anpil, Letènèl prepare yon lè pou ou menm pou sispann rele, Letènèl prepare yon lè pou ou menm pou sispann kriye. Se Kris ki fè l, se Dye k ap fè l, se pa manman k ap fè l, se pa papa k ap fè l, se pa frè k ap fè l, se Dye k ap fè l, paske li di byen nan pawòl li, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Se repo sa a ke Dye prepare pou mwen avè w, legliz byen, e sa fè m ap fè w konprann byen nan sèt pawòl selèb de Jezi si lakwa, Jezi moutre nòmalman li te vin akonpli yon misyon, e l akonpli misyon an, e m ap di chak moun ki la, pa bliye poukisa Dye rele w, Dye rele w pou w akonpli yon misyon, Dye rele w pou w akonpli yon misyon, depi w kòmanse nan travay la, pa fè bak, pa retounen ankò, pa kanpe nan wout, kontinye nan batay ou a, kontinye nan lit la, paske Jezi kòmanse, alelouya, Jezi tèmine batay la, amèn, Jezi kòmanse e li met fen, li pa t osi fasil frè m avèk kwa sou do l, Jezi, li pa osi fasil frè mwen avèk kouwòn pikan nan tèt Jezi, li pa osi fasil frè mwen avèk dlo k ap koule nan zye Jezi, li pa osi fasil frè mwen avèk imilyasyon Jezi t ap pran, w konprann, nan men lawon goch, li pa osi fasil frè mwen lè l ap gade manman k ap kriye, lè l ap gade frè disip yo k ap kriye, lè l ap gade Pyè k ap mache dèyè l, epi ap di je mèt tout kote w ye m ap la avè w, lè l ap gade Pyè ki renye l, li pa t osi fasil frè mwen, li pa osi fasil pandan moman soufrans lan, m vle fè chak moun ki konn la aswè a, an swa soufrans w ap travèse, an swa imilyasyon w ap travèse, m ap fè w, m ap di w ankò aswè a, pran kouray frè e sè, pran kouray zanmi mwen, pran kouray byen byen men byeneme, pran kouray, paske nòmalman Letènèl toujou la, l ap kanpe avèk nou, l ap kanpe pou nou menm, li p ap lese nou sèl, li p ap kite nou tousèl, li p ap abandone nou, paske Bondye nou an toujou la, e l pa janm lage nou, li pa janm pèdi batay. O alelouya! Pouvi ke Dye pa t lage Jezi sou lakwa, Jezi p ap lage w, m ap di w sa ankò aswè a, si w gon moun ki bò kote w la w mèt di l sa, Jezi pa t lage, amèn, Lepè pa t lage le Fils sur la croix, amèn, w konprann, le Sentespri è la, li p ap lage w aswè a, Jezi ap toujou kanpe avè w, an swa imilyasyon li la, an swa desepsyon li la, an swa moun ki pa vle wè w li la, Jezi prepare yon lè pou ou menm, Jezi prepare yon tan repo pou ou menm, Jezi prepare yon tan nòmalman pou sispann kriye, yon tan pou moun sispann imilye w, yon tan nòmalman pou w repoze w, yon tan nòmalman pou bagay yo fini, pale mal sa gen pou l fini, imilyasyon sa gen pou l fini, paske Jezi pran l pou ou menm alakwa, amèn wi, Jezi pran l pou ou alakwa, yon lè nòmalman w ap sispann kriye frè m, paske Jezi kriye pou ou menm alakwa, yon lè w ap sispann rele, paske Jezi fè yon kri pou ou menm alakwa, Jezi rele pou ou menm alakwa, yon lè w ap sispann, konprann mwen, an swa moman k ap travèse difisil nan fanmi w, yon lè Jezi ap pran pou ou menm, yon lè w ap sispann kache pou moun pa wè w, poutèt epidemi, poutèt pandemi, frè mwen, paske Jezi deja pran pandemi an pou ou menm alakwa. O alelouya glwa! Jezi pran l pou ou menm alakwa. E sa fè m ap di legliz la, kenbe la, pa dekouraje nan mitan detrès yo, kenbe la, nan mitan imilyasyon yo, kenbe la. Jezi prepare yon tan pou nou menm, pou nou ba l, pou l ba nou repo. E li paske l di sa, l ap ba nou repo, pwiske Dye Lepè bay Lefis repo. Amèn. E konsa di bon repo. Jezi di, Mèt, je remets mon esprit entre tes mains, paske batay la acheve, batay la akonpli, batay la fini. Pouvi ke Jezi tèmine batay la, kounye a la li repoze, li repoze l, konprann, li reponn li, li di, Mèt, lespri m nan men w. E sa fè m fè w konprann byen, e sa fè tout moun lè w dòmi, ou kouche w ap dòmi, ou pran yon moman tan nòmalman pou w repoze w, paske lespri w ap repoze kounye a, paske de tout batay. travay yo, ou bezwen yon moman pou repoze w. Mwen di w ankò, Jezi prepare l pou ou menm, se pa lòm ki prepare l, se Kris ki prepare moman repo a pou ou menm. Chak moun leve kanpe, alelouya, glwa, leve kanpe, di alelouya. Jezi prepare yon lè pou mwen pou m repoze. Jezi prepare yon jou pou mwen pou m repoze. Jezi prepare yon tan pou mwen pou m repoze. M ap sipòte tout avèk kouray. M ap pran tout avèk kouray. M ap pran tout avèk kouray. Paske Kris est là. Li kanpe avè m. Li p ap lage m nan wout. L ap avanse avè m. Mwen di chak moun ki la, kèlkeswa kote w ye la, kenbe fèm. Jezi p ap lèse w tousèl nan mitan desepsyon an. Si Kris te fè tout pou menm alakwa, li p ap lage w tousèl, li p ap abandone w, l ap kenbe w, l ap mache avè w. Kenbe la legliz la, kenbe la, kenbe la, kenbe la. Paske Jezi, Jezi la, l p ap lèse w tousèl. Reprann fòs ou ankò, frè m. Men byeneme, reprann fòs nou. Men frè, reprann fòs nou. Oswa kote w ap kache a, reprann fòs ou. Menm lèske nou ta wè bagay yo ta vin pè, je remets mon esprit entre tes mains.